Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, fò Aristide ale. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, fò l ale. Vle pa vle, fò Aristide ale. Lè m te timoun, m ann Ayiti, m pa t konprann sa k t ap pase yo. Se chante sa sèlman moun ap chante nan lari. Ou pa ka soti nan televizyon. Nèg ap mande anraje, rele anmwe. Di vle pa vle fò Aristide ale. M di mezanmi, enben Aristide sa mezanmi genlè se yon dyab li ye mezanmi. Sa k ap pase konsa a? Poukisa tout moun ap rele mande pou nèg la ale konsa? Men nèg sa yon nèg k ap bay pwoblèm. Enben lè w timoun se kesyon sa w poze tèt ou. Kisa yon timoun konnen? Tout sa yo di w, tout sa w tande moun ap pale, pou ou menm se verite. Te gen yon gwo otè ki di w konsa, si w vle fè yon mansonj tounen verite, pale de li maten, midi, swa. Si w vle pwomote yon mansonj, pale de li maten, midi, swa. Epi l ap vin verite. Pi gwo prezidan yon moun te gen an Ayiti, se Aristide li te ye, tande. Si w pa t konnen jodi a, w konnen. Ou pa wè nan kisa n ye anba la a? Sou Aristide, Aristide met polis sou moun, polis ap achte bèl machin BMW an Ayiti wi mwen menm. E pa t nan vòlè yo te ye non. Polis la te kòman ap touche byen anba, polis la ap achte bèl moto, polis ap woule Land Cruiser anba wi, komisè yo wi, Land Cruiser ap woule anba wi. Bèl Pathfinder, yeah. M sonje sa. M te gen frè m ki te nan polis, de twa mwa l touche, l achte yon bèl moto, m di kèt, bon m di mesye men, oh oh, enben, genlè fò m ta antre nan polis tou lè m gran, because bagay yo di la papa, e pa blag non, sou Aristide. Kounye a nou gen yon prezidan anba kounye a la, l al Venezuela, yo di, oh, sa w al fè Venezuela? Koupe m sa sèk. Tout la nan tout peyi ap chèche mwayen dèyè ti kòb tounen mandyan. Aristide te gen twòp lespri. Aristide te gen twòp konprann. Aristide te renmen peyi a twòp. Se sèl peyi Ayiti te bay kòm yon bon prezidan 100%. Ayiti pire Aristide epi l fè l tounen prezidan l, pirifye prezidan an, epi li pirifye Aristide tankou yon pè, epi kounye a pandan Aristide pè a vin tounen yon prezidan nan peyi a. Sou Aristide pa t gen afè polis nan lari ap fè manifestasyon pa ka touche. Sou Aristide Frans, yon bann chantè pa t bezwen tounen politisyen non, paske tout moun t ap viv nòmal. Nèg la pa t bezwen se nan politik pou l t ale pou l te ka manje non. Ou pa wè tout chantè nou yo anba a tounen politik, se bras la wi. Bras la kounye a pa gen afè de mizik, pa gen bras ladan l ankò, twòp mizè. Kenbe yon mikwo nan men w maten, midi, swa, moun yo pa gen kòb nan men pou yo peye kounye a. Nèg la fout jete mikwo a, met yon kostim sou li epi l tonbe di e politisyen l ye. Ou pa wè tout moun anba a ki te chantè yo tounen politisyen? Mesye! Kò manman mesye. Se kounye a m ap konprann apre m ap fè etid, m ap li liv. M di mesye se vle moun yo pa t vle pou Aristide klere je pèp ayisyen wi mesye. Ki fè nèg yo fout Aristide deyò nan peyi a. Menm pale Aristide pa ka pale non tèlman nèg la fò menn. Ou wè dèfwa, konesans konn yon bon bagay men dèfwa konesans konn yon kansè li ye pou ou. Tankou m te ka di w se yon fout, e pa yon pinisyon non. Kòman yo di pawòl sa ankò a? On curse. On malediksyon. Dèfwa yon konesans ki nwa se yon malediksyon wi li tounen pou ou menn. Nèg la tèlman gen konesans nan tèt li mesye. Yo met on zip nan bouch nèg la menn. Yo silans nèg la menn. Anba a. Mesye! Se kounya m fè mesye m di waw! Se rezon sa fè. Mesye pou m ap chonje anba lè m te timoun. Sou Aristide lè moun yo te ap fè manifestasyon pou voye Aristide ale. Te gen dezòd anba an Ayiti vre, moun t ap mouri anba, te gen dezòd manifestasyon. Men pa t nan eta sa m wè la kounye a la mesye. Kolangyèt. Mesye bagay yo pi rèd anba wi kounye a la. Gon polis ki kenbe yon zam nan men l, polis la di konsa mwen menm mwen mouri deja avèk mas nan figi l wi menn. Polis la di mwen menm mwen mouri deja. M fè 22 jou nan mòg. M ap fout boule, m ap fout tire. Si w tire sou polis la kounye a, an Ayiti pa rive nan yon pozisyon kounye a mesye. Kote ke w ap wè polis a inifòm sou li ap tire avèk yon lòt polis ki a inifòm sou li. E pa gang non! E pa gang k ap tire a polis non. Polis ki pa dakò avèk sa polis sousou ap fè, polis ki respekte tèt yo, ki pa dakò avèk sa polis ki pa respekte tèt yo ap fè, pral tire avèk lòt anba a. Men sa yo rele chaos la wi. Lè w wè moun yo di konsa, men, gadon chaos, enben se sa wi l vle di w. Se yon peyi ki pa ka, ou pa ka kontwole l, peyi a se visye sèlman k ladan l wi men. Kòlangyèt mesye. Se toujou sou visye wi men. Pa gon moun anba a vre non mesye ki kanpe anba a, ki bezwen anba a pou fon bagay serye non, pou peyi a. Tèt yo sèlman wi nèg yo ap. Mesye! Mesye pa ti derespektan non mesye. Tout nèg sa afè pa yo ap regle, pa enterè pèsonèl. Lè w wè nèg ap joure, fè goumen anba, souke chèz anba, ou panse se pèp la l ap defann, se enterè pèsonèl li wi menn. Ayiti se yon gato li ye mesye, chak moun pase l pran mòso. Enben yon jou na regrèt wi. Yon jou na regrèt. Chak tan m parèt yon kote Ozetazini menn, m al nan lòt peyi, m moute paspò ayisyen, menm pòv nan peyi a di kèt si m te gen yon bagay sou mwen. Nèg m te ka ba l kote pou l rete wi menn. Pa menm, nèg la pa menm gen kote pou l dòmi nan lari, kenbe yon ansèy nan men l di konsa ban m yon dola, ban m 2 dola, paske m grangou, oubyen m pa manje depi m maten, oubyen m bezwen achte yon byè, oubyen m bezwen achte yon bagay, ban m yon 5 dola. Paske gen moun nan lari a ki sitèlman onèt, ki homeless, lè li nan lari a, li di w konsa ke ban m 5 dola paske m bezwen achte yon byè. Li pale avè w, sa e bagay ki gade w, w ap pran swen w, pou m ba moun 5 dola pou l al pa achte yon byè, li pa fòse w non. Bon defwa lè m wè yo konsa, m pito bay nèg sa yo menn 5 dola pou l al achte yon byè ke yon moun k ap mete yon fo pye oubyen yon fo men nan ponyèt li, ap pran pòz pòv li pandansetan l gen yon kay nan lòt state, man. Bitch ass nigga. Mwen m di nou sa mwen menm franchman, m pi respekte moun sa yo. Sa fè m mal lè m rive nan lòt peyi, man. M pa janm bliye menn Pòtoriko menn. San Juan. Pandan m Pòtoriko epi kounye a epi m ap pale. Ou konnen lè w ap pale moun nwa w ye, w ap pale anglè, epi w gen yon pakèt moun blan bò kote w, moun yo panse se ameriken w ye tou. Ou konprann sa m vle di w? Konprann? Epi nèg la ap pale avè mwen. Li di, hey, what's good with you, homie? M di, hey, what's going on, player? Everything's good? He said, nah, man, I'm out here hustling, man. You know, trying to make a dollar out of 15 cents. I'm like, oh, you from New York? He's like, nah, I used to live in the East Coast. It's like, how do you know? I said, yeah, you know, I'm Haitian. I mean, I live in New York. Li di, oh, Ayiti. Menm kote a, men, nèg la tonbe pale espanyòl. Li di m, kote moun kòman w ye, sa k ap pase, men, pou moun ki pa pale anglè yo. Sa k ap fèt, men? M di, a anfòm wi la, ou menm. Li di, a konnen, men, m ap chèche mwayen, n ap bat dlo pou n fè bè, jan n konn di an Ayiti a. Men, lè w di konsa, I'm trying to get a dollar 15 cents, e se te kòm m te ka di w, n ap bat dlo pou n fè bè. Se konsa moun New York di l. Mwen, m panse se New York li soti. Ou konnen New York gen anpil Pòtoriken, anpil Dominiken, anpil Meksiken. Sitou yon kote ki rele The Bronx. Konprann? Castle Hill, nan zòn sa yo menm. Nan Bronx River. M te gen anpil zanmi m nan Castle Hill. Sa m konnen bagay sa yo nan Bronx. Tout tan m ale nan The Bronx Zoo. Konprann? Mezanmi, mwen di, oh, Ayiti ou soti, men. Pòv wi nèg a ye nan Pòtoriko. Li di, kèt men, si m te gen yon ti kòb nan men m, men m ta ba w yon ti bagay pou voye ba moun yo anba. Mesye sa pa, e pa yon wont sa ye, men. E pa yon derespektan sa ye, men. Nèg a wè jan m abiye, nèg a wè m pa sanm yon nèg ki razè non, men. Ki pòv nan pran k ap mande moun non, men. Nèg a yon pòv li ye, li di konsa si l te gon bagay, li ta ban mwen, paske tout tan l ap gad nan televizyon, yo wè prezidan w lan k ap mande, k ap fè kèt, k ap mande kòb, tounen yon mandyan. Ou konprann? E pa yon wont sa ye, men. M al o Meksik, men. Yon kote ki rele Cancun. Ok? Lè m ale Meksik, m t al nan vakans. Wi, vakans, konprann? On bagay, on all inclusive. Sa vle di ke ou peye pou on semèn, w ap manje, ou si w gen dwa bay 1000 dola oubyen 2000 dola pou semèn nan. W ap manje, w ap bwè, maten, midi, swa, sa w vle manje, ou manje l. Ou ka leve a 3 zè di maten la, ou di konsa, kèt, m bezwen yon steak la, well done. Epi nan chanm ou, gon mini bar nan chanm kote w ap dòmi an. Ou renmen alkòl la, la gen tout sòt de kleren anndan chanm ou an. M ap di nou, nou menm ki konn vwayaje, ki konn al nan resort, nou konn sa m ap di a. Resort la e tankou m te ka di w lè w ale, kote an Ayiti, kòman m pa, m poko, fò m ale nan bagay sa, si peyi a bon fò m al tcheke anba sa wi. Kòman zòn sa, on kote Okap wi. Dabadi, yes! Dabadi oubyen Labadi, m pa sonje byen. Fò nou bay mwen paske m kite peyi a lontan. Peyi a ap vin griyen dan sou mwen. Ok. Mesye, m annik rive men. Lè m rive Mexico, bienvenido a Mexico. M pale espanyòl tou, m pa ranse non. Epi, m di gracias. Epi m montre paspò mwen. Fi a fè, Ayiti! Kòman ou ye? On Meksikyèn wi, m di mwen la wi. Li di, oh, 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 mi kreyòl, poquito, poquito. Konprann, m pale kreyòl piti, piti. Li di mwen, kou nan menm kote a, li vire, li di konsa ke, mezanmi, si, m alò ap tradui pou nou, si m te, mezanmi, se pa travay m t ap travay la, mezanmi, yon pakèt rad avèk yon seri de ti, yon bann pakèt manje m ta pral voye an Ayiti, m ta ba ou yo epi ou ta ba moun yo pou mwen anba. Paske gon kote nan Tijuana, moun yo ap viv la, mezanmi, bagay yo pa bon non. Tankou chyen wi menn. Moun yo nan lari an konn tankou, ou pa konn wè tankou, e pa chyen moun nan ye non. Ou pa konn wè yon chyen an Ayiti ki pa gen mèt? Epi chyen an nan lari a l ap brase pou wè kòman l ap fè, kòman l ap manje chak jou, chyen sa toujou ap mache. Because, kòman fè chyen an toujou ap mache? Paske l ap chèche yon kote pou l manje. L ap chèche yon kote bagay la, kote gon sant manje. Ayisyen e konsa l ye wi nan Tijuana, Mexico. Ap mache konsa. Chèche lavi. Mesye! Sa fè mal, man. Malgre tout sa n ap fè anba, menm nan machin mwen wè, moun k ap vin di konsa Ayisyen rayi peyi a. Konprann, n ap di linyon fè n fè lafòs, nou pa janm fout gen inyon lakay nou, se afè lajan sèlman n kanpe. Fè moun pran wont bò isi a menm. Ou Kanada, wont nan mouda w, ou Meksik, wont nan mouda w, ou al an Ewop, ou al an Itali, tout moun gade w tankou ti sou, tankou ti grangou menn. Pa frekansite menn. Nèg la fout pòv nan peyi l menn. Ou vwayaje soti konbyen mil kilomèt. Ou vwayaje kite Ozetazini ou ale fout an Afrik, ou ale an Ewop, konprann, ou ale an Chin, ou ale an Pòtoriko, menm Sendomeng dèfwa m al vizite Sendomeng, m Boca Chica, m Punta Cana, m avèk zanmi m, yon seri de zanmi m ki New York, yon seri de zanmi m ki Miami, yon lè n desann anba Sendomeng, konprann, n ap relax tou menn. Hey, what's going on everybody? What's popping everybody? Hey, hey, what's good? What's good? Hey, you guys are from, where you guys from? Are you from New York? You from Miami? Oh, blah, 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 blah. Epi kou di konsa, non, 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 man. Ayiti m soti. Misye di, oh, mwen ap pale avèk nou la, mwen m panse se Ozetazini nou soti wi. Kolangyèt, mesye. Ayiti ou soti, bagay yo pa bon anba non, man. Menm kote a nèg la gentan pran w pou yon ti grangou wi man. Nèg la yon pòv k ap chèche mwayen, yon bann ap di how are you, how are you, how are you, pa menm konn pale non. Ap chèche mwayen pou l viv wi. Ou konprann? Epi lè w ap pale avèk nèg la, w di hey what's going on man, don't worry, I speak Spanish. Ou konprann, tankou si w wè l ap yon ti jan e pou l ap lite avèk lang anglè a. Ou di, a non monchè, pa gen pwoblèm non, m pale, li kontan. Menm kote depi w wè w son moun, si, kèlkeswa moun nan, depi w wè ou son moun nwa w ye, pa vre? Ou pale, ou pale espanyòl, menm kote a, kèlkeswa moun nan di w konsa, where you from? Li toujou mande w, where you from? Because moun black Ozetazini pa pale lòt lang ke anglè. Ok? Yo pa pale lòt lang ke anglè. Kèlkeswa, most, e pa pi fò, e pa tout non, pi fò ameriken pa pale lòt lang ke anglè. Paske se anglè sèlman e nèg sa yo pale, paske se sa ki, e sa yo leve yo jwenn. Depi w wè w son moun nwa e moun nan wè w nan lari a ou son moun nwa, pa egzanp li wè w ap pale kòmsi w sonnen menm jan avèk yon ameriken, paske w konnen depi w ap pale avèk ameriken maten, midi, swa, ekspresyon ap vin nan bouch ou. Konprann? Moun ki fèk vin sot ann Ayiti, depi yo fèk parèt, How are you? Good morning, sir. How you doing today? Ou konprann? Menm kote a moun nan di, ah, ok. Sa sanble ke nou son Afriken, oubyen gen dwa son Ayisyen, oubyen gen dwa son Fransè nwa, ok, oubyen gen dwa se yon nèg ki soti nan il la. Konprann? Konprann? Gen dwa son Jamayiken. Li mande w, ki moun ki bò w ye? Men si w parèt sou nèg la, menm si son Ayisyen w ye, men ou vin bò isi a piti, oubyen w grandi bò isi, oubyen w fèt bò isi, ou di, hey, what's poppin', man? Everything's good with you? Nèg la p ap konnen si se Ayisyen w ye, non, l ap di w, oh, hey, what's good, man? What's going on, man? What's up, what's up, what's up? How can I help you? Because li, ou ba l menm sa l konn ap tande lè l te timoun yo. E menm ekspresyon an. Ou konprann? Se just, moun nan, ou santi ke ou se moun tè a. Se ou menm lè w ap pale, di, ah, nah, man. Nah, I'm Haitian, man. I went to school in New York, so, yeah, I went to high school, I went to college. That's why I lost the accent, okay? L ap di, oh, ok, se Ayisyen yo, ou vin lekòl isi, sa, mwen m panse se bò isi, moun bò isi ou ye, wi. Anpil fwa m mete drapo sa a nan machin mwen an. Ou konprann? Tout kote m ale, chak tan m ale yon kote m ale, dèfwa m ale nan fucking, m ale Jamaica Avenue, nan Queens. M ale Brooklyn, nan Avenue D. Dèfwa, tout nèg ap mache sou mwen ap di konsa, hey, you look familiar. M pa konn sa k pase depi nèg a wè m, oh, m sanble yon moun m konnen kèk kote. Dèfwa m pa konn si se yon nèg, si se yon moun y ap chache pou yo tire, si se yon moun y ap chache pou yo bat. Mwen m premye sa depi nèg ap pale avè m, m di, non monchè, Ayiti m soti, ou pa wè flag mwen, m pa moun bò isi patnè. Misye di, oh, ok, misye di, non, mwen m ap tande w la, m panse se yon nèg bò isi ou ye, wi. Konprann, m wè w sanble yon nèg m te konnen kèk kote. Menm kote a, si se yon nèg li t ap chèche pou l te touye, ou sanble avè l, li di non, yon Ayisyen misye ye, misye genlè sanble avèk patnè sa m ap chèche m touye a. E pwoteksyon m wi sa ye. Jis kounye a m gen yon paspò ayisyen nan men m. Tankou Wyclef, m te ka fout fè natiralize, m te ka natiralize bò isi. Hein? Depi w gen prèske 20 an nan yon peyi, se yon peyi, yon peyi, ou moun peyi a wi. Ou ka fè paspò ameriken si w vle, ou ka fè tout. M di kyèt mesye. Malgre nèg yo ap tiye timoun anba bò lanmè. Malgre nèg yo p ap peye polis anba. Malgre nèg yo ap fè koripsyon anba. Malgre nèg yo ap chaje moun 3000 dola pou yon paspò anba. Malgre moun yo ap di konsa ke yo ka geri moun avèk klowòks, avèk grenn pinèz anba. Malgre moun yo ap souse ti pèp la anba, anba may, anba pawòl, anba manti, anba. M tijou kenbe paspò a. Alò wont mesye lè w se yon Ayisyen. Li te yon fyète wi lè moun te Ayisyen. E nan ane 1930, 1930, 30, 40, konprann, e gen moun ki granmoun bò isi k ap di mwen lè Ayisyen, lè moun te konnen se Ayisyen yo ye bò isi nan ane 30, nan ane 40, Yo te respekte w, e gran plantè yo te rele w wi. Ou pa konn wè lè yon nèg, yon dyaspora sot Ozetazini antre an Ayiti? E konsa wi yo te gade yon Ayisyen. Pase pa bliye, pa bliye, peyi a te rele The Pearl of Antilles, la perle des Antilles, ok? Peyi a te bèl, peyi a te pwòp, man. Moun te respekte vi moun, man. Moun te konn pale avèk moun, te konn dwa moun, man. Sonje m te konn al desann lavil, al fè jènjan. Yeah, avèk papa m, achte rad. Lè m te timoun. Oh man, te gen yon kote m bliye non kote sa wi, pase lè n desann anba, se lè sa, se lè nèg yo toujou gon, e tankou yon downtown, ou konnen lavil se downtown, desann anba, yon pakèt bèl tenis, yon pakèt bèl mayo, nèg yo te konn ap vann bèl radyo, konprann, bon radyo, e m ap di papa m, achte sa pou mwen, papa, achte tenis sa pou mwen, ou konprann? Nou desann anba lavil, n achte sa n ap achte a, apre sa n moute. Pa gen nèg ki te konn ap bare nou pou pran kòb la nan men nou, pou pran tenis yo nan men nou. Kounye a, si w rete yon zòn anba an Ayiti la, nan zòn Dèlma, gon lòt kote nan menm Dèlma ou pa ka pase. Si w desann lavil la, gon lòt kote nan lavil la, ou pa ka pase. Nèg yo ap rache w, nèg yo ap tiye w anba. Pase pa bliye, yo di Italyen se yon bèt mafya li ye, Italyen se mafyoso. E nèg ki entèlijan mafya yo ye. Men mafya italyen an, yo te gen prensip wi. Tankou nèg Pablo Escobar yo, nèg italyen yo, gwo gwo plantè yo. Lè nèg sa yo ap vann kokayin, yo gen prensip. Yo di konsa, pase ban m di w byen. W ap vann kokayin nan, m pa vle wè kokayin nan nan zòn kote pitit mwen rete non. Piga kokayin nan vin nan zòn kote madanm mwen, pitit fi m avèk sè madanm mwen, ti sè m, manman m ye non. Pase si w vin nan zòn nan, m wè nèg ap vann kokayin, ap vann jenn timoun nan zòn nan, avèk jenn tifi, jenn ti gason nan zòn nan, kokayin mwen vann ou an. Depi se kokayin mwen vann ou an, m ap antre lakay ou, m ap tiye manman w, m ap tiye papa w, m ap tiye pitit ou, m ap tiye sè w, m ap detwi tout fanmi an nèt wi. Depi sa fèt. Mafya gen prensip. Yo gen disiplin. Ok? Tout sa l fè ki mal, se pou yon rezon. An Ayiti, nèg nou gen sa yo rele gang nan, nèg a tiye yo, l pa konn poukisa l tiye yo, non. Mesye nèg la tiye w, li pa konn poukisa l tiye w. Tèlman nèg la tiye moun konsa anpil, li di, ah, zafè. Bondye a fè lòt moun. Si w menm ki gen lespri k ap gade sa, mafya italyen avèk gang nou gen an Ayiti yo, kiyès ki pi danje? Mafya oubyen gang nan? Gang nan pi move wi la. Pase gang nan li menm li di kwa, oh sa w ap fè la, epa w vin nan zòn nan moun ki bò w ye? M se moun Petyonvil wi, Petyonvil sa w ap fè la? Yo voye w vin fè espyon la? Pran misye mwen la, mete misye bò lanmè a. Dra, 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 dra. Pase ban m di w byen, lè w rive nan zòn ki pa zòn ou, moun yo pa konnen w. Zam nan figi w. Ou se yon jèn ti gason, nèg la ap pale avè w, kè w ap sote, lanmò nan je w. W a di sa w. Mwen m pa janm bliye sa, gen yon nèg bò isi a. Nan Queens. Yon granmoun wi, 74 an wi. Nèg la fin viv, li fin vann, li fin achte. Li di gon polis ki kanpe, polis la di konsa, kanpe l. E, paske li t ap fè vitès, men polis la pa wè si se yon pèsonaj non. Konprann? Pa misye avèk yon berè nan tèt li. Polis la nève, polis la di, kanpe, polis la di, get out of the car! Epi misye soti nan machin nan, li di, mete w deyò nan machin nan. Konprann? Epi lè misye soti nan machin nan, polis la di konsa ke, Driver's license and registration. Ban m lisans mwen avèk rejistrasyon. What's your name? Misye di kon al tèlman, on granmoun wi, li si tèlman pè lè nèg la mande l kòman l rele a, l bliye non l. Polis la yon ti jan konfi. Polis la di konsa, oh. Ou sou? Ou bwè? Are you drunk? Sir, I'm asking you for your name. Ou sou mesye, e non wi m mande pou m mande w la. Nèg misye di se rete m rete m ap tranble m bliye non m wi mesye. Lè polis la byen gade misye, li wè se yon pèsonaj ke l konn wè nan zòn nan, ki konn ede moun avèk taks, se pa yon vakabon, l fè, oh! M konnen w wi, sa k pase la pou w ap kondwi vit la, sa k pase la? Polis la di, ah ou pa bezwen pè monchè, se just m panse se yon nèg k ap fè vakabon k sou, k ap pran lari a, m ta pral arete, m konnen w, m konn moun, se yon ayisyen w ye, w abite la, pa vre m konnen w wi, m konn wè w nan zòn nan la. Se anba m rete tou. Li pa konn polis la, si polis la ret nan zòn nan, men polis la ap gade l, li wè aktivite l, li wè nan zòn nan, se yon nèg ki toujou ap ede moun, se pa yon vye vakabon k ap bwè, k ap fimen dwòg, se yon granmoun pèsonaj. Tèlman nèg la fout pè lè polis la arete l la, lè polis la di l kanpe soti nan machin nan, li di w konsa l bliye non l. Imajine w kounye a w se yon jèn timoun, mezanmi. Yon pakèt nèg avèk flip flop nan pye yo, vye sandal. Nèg la pa menm bezwen rale zam men nan figi nèg la sèlman nèg la friz ou menn. Kounya pou nèg la kenbe yon zam men longè nan figi w, yon pakèt nan yo ap di konsa, moun ki bon e, kote w soti, se ki sa w ap fè la? Ou ka endispoze wi menn. Kounya pou tèt ou pa di sa ou dwe di a byen, ou depale, ou perèz nan ou pale, ou depale pou tèt perèz. Nèg la mete timoun nan bò lanmè. Pow, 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 pow. Pou w pa peye sa! Kòman ba nou di nou pa gen Bondye anba, hein? Good luck with that. Bòn chans. Kòman, man mesye, moun yo detwi peyi a wi, man. E pa Aristide nou te di k pa bon? Enben kounya peyi a pi bon. Aristide pa la ankò. Aristide avèk fanmi l l ap viv. Li t ap eseye pou l te sove nou, nou rele anmwe pou li. Nou di kon ke l ap kraze peyi a. Kounye a gade eta w. Sou Aristide, te konn, pa t gon prezidan ameriken te konn ap rele Ayiti, peyi Dayiti, shit hole, non? Shit hole. Pa t gen sa non an Ayiti. Lò te konn al Taba, mezanmi, lè m timoun, sou Aristide, yo di kon ke men zòn kote Aristide rete bèl kote, wi men. Gen limyè. Kounye a peyi a tou nwa, menm biznis yon moun pa ka fè nan peyi sa ankò. Koripsyon toupatou. Mezanmi, gon bagay yo di anba, yo di kon lè w wè moun nan, ou mete l nan dwàn, pou w ap siveye machandiz moun nan dwàn, se tankou m te ka di w, se Drakila ou mete k ap siveye, k ap pwoteje san nan Lakwa Wouj. Sa vle di Drakila se san sèlman l bwè pou l viv, kounye a w di m konsa w ap met Drakila nan Lakwa Wouj pou l ap siveye san, pou l ap pwoteje san moun. E mezanmi, lè w tande yon bagay konsa ou menm ki nan peyi etranje a, e bon bagay ki pou di konsa, ou konn sa k pase? Alo tout bagay sa yo lanmèd, ban m fout reziye m, m chanje nasyonalite m. Ou desann anba Ayiti, ou nève bò isi la, pa vre? Ou di w ap kenbe nasyonalite w. Ou p ap chanje nasyonalite w, w ap rete Ayisyen. Kot fyète a ye la? Ou di w p ap chanje nasyonalite w paske w renmen peyi w. Kot fyète a ye la? Ou kenbe paspò ayisyen an, ou desann anba a, menm ayisyen w ap defann nan ankò a, ap fiziye w. Ou gen paspò ameriken an, ou desann anba a, ayisyen ankò ap fiziye w. Di dyab bonjou l ap manje w, ou pa di l bonjou l ap manje w, alo dyab la lanmèd.